Sa kap fèt guys, map di nou byenvini sou chanèl pa nou an ki se Tchaka News TV e byenvini nan ribrik paw la ki se byografi. Jodi a mwen pote pou nou byografi yon gwo kokennchenn rapè ki se Fantom. Souple, kouri, kouri, nouvèl gaye, men nonm nan kouri. Nou kwè, nou pa renmen vre. Pa bliye abòne ak chanèl la e lè w fin abòne klike sou ti klòch la pou ka jwenn tout alèt yo, tout notifikasyon yo a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Konsa ou pap rate anyen. Daniel Darinus ke nou plis konnen sou non atis li ki se Fantom fèt Pòtoprens yon 26 mas 1991. Manman li rele Solange Oriental, fanm Lewogàn, e papa li rele Astrel Darinus l ap viv Jamayik. Fantom ki te frekante anpil lekòl tankou Frè Adrien, Les Normaliens Réunis, Kolèj Roussan Camille pou nou site sa yo sèlman. Men sa pou nou konnen, rap, pasyon li pou rap pat anpeche rapè a tèmine ak etid klasik li. Wi, Fantom tèmine ak etid klasik li. Debi li an mizik ta pral kòmanse a laj de 13 an, an solo, men avèk le dancehall. Aprè, Fantom ta pral pase nan yon gwoup ki te rele Dikemp, te genyen tou SOS, jiskaske li te vin fè Pick-up Click e entegre Barikad Crew par la suite. BC yon gwoup ki make istwa rap kreyòl la, yon gwoup kote Fantom fè e kontinye ap fè anpil bagay. An 2009, aprè 2 albòm avèk Barikad Crew e yon albòm avèk Pick-up Click, e aprè lanmò 3 jeneral yo, ke n ap salye memwa yo nan byografi sa, Fantom te deside lanse pwojè pèsonèl li, sa vle di reyalize yon albòm solo pandan li pa abandone Barikad Crew. Donk, ide a se te avanse avèk Barikad Crew pandan l ap avanse avèk karyè solo li an menm tan. Men Nonm nan ta pral premye albòm solo Fantom ke li te sòti an 2009. Yon albòm ke piblik la te trè byen akeyi kote Fantom te montre tout talan li nan albòm sa. E depi lè sa, Fantom pa sispann pwodui. Li gen pwòp studio danrejistreman li ki se Tapajè Record. E Fantom se rapè ayisyen ki gen yon palmarès etonan konparativman ak lòt yo. C'est peut-être le rappeur le plus prolifique, le plus productif, si nou pa vle twò afirmatif, nan milye rap kreyòl la. Paske Fantom se deja 15 albòm, dont 9 an solo, la dernière en date se Rap Onorab ki apèn sòti la. Ou ka pa renmen Fantom, sa se chwa pa w, men respekte talan li, respekte detèminasyon li. Wi, se yon rapè ke anpil moun estime ki difisil akoz de tanperaman li, men Fantom toujou di, depi w pa pile l pa eksprè, w ap wè se li ki pi bon moun ki egziste sou tè a. Nou pa ka bliye bèl pèfòmans sa, bèl eksplwa sa ke rapè a apèn sot reyalize 9 me 2020 an la nan yon prestasyon live kote te gen plis ke 50 mil moun ki te branche, ki t ap gade live Fantom nan. Vrèman, se te yon gwo defi, se te yon bèl defi e anpil atis te bat bravo, anpil atis te felisite Fantom pou prestasyon live sa. Se te plis ke 3 zèdtan ap rape. Vrèman, se te yon bèl bagay e tout kominote rap la te kontan e menm mesye konpa yo te aplodi Fantom. Nou pa renmen l vre! Met respè sou nou! Yeah, yeah. Piga n konprann e fini m fini non, bon m fèk kòmanse. Sa k pase la e Onorab la ki te la kounya e Tapajè ak pral la talè. Kote santimantal, Fantom ki ta pral marye pour la première fois en 2010, aprè li ta pral divòse pou li remarye ankò. Fantom gen plizyè timoun, an total 7. Donk Fantom ka fyè de tèt li paske gen plizyè ti Fantom ki ka vin ranplase gran Fantom nan. E on ne sait jamais, yo ka menm depase papa yo. Menm si li difisil paske palmarès atis la lou anpil. E vwala, se te byografi Daniel Darinus di Fantom sou chanèl pa w la ki se Tchiaka News TV, nan ribrik pa w la ki se byografi. Si ou potko fè l, ou bèdè fè l, sa vle di mete respè sou non sa ki se Fantom. Ou ka pa renmen l, se chwa w m konprann, men respekte talan li. M ale, pa bliye abòne ak chanèl la e lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou ka jwenn tout notifikasyon yo, tout alèt yo a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo, sa vle di ou pap rate anyen. Gen plizyè byografi lòt atis k ap vini, donk abòne ak chanèl la pou pa rate yo.